Guy Philippe denonsè polis nasyonal la ki se presipal enmi populasyon. El deklare, nap chèche zam si se sa pou nou fè pou nou kombat sistem nan paske nou pa karete kon sa ap gade yo kap fini ansan mak nou. Mab e, gade yon operasyon Mardi, mar, mardi yon bat la Ba fin raple non? Ya, mbata donon mikour la gen le besen E Yon operasyon la polisi Fe makris, mou e, froshman Mab gade zamyo se, se pa ankoraje, mpa ankoraje la polisi Mou mwen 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 se se E sa kwe mwen mm. moun Lè ke Qui bon, font bagay mal, moi-même, mon pagaye ke pou mal devant boje pou di bon dieu benil. Bae ke sa, moi, tout yé, ma di bon dieu tout yé, si m'baka, femme, c'est ça. Bae ke m'baka, j'en bagaye, puis bouche, ma djon l'autre bagay devant l'éternel. Ma gadon série des âmes sous table à la police présente. Moi-même, m'bosse ces âmes qui te fait la guerre et dépende franchement. Pas ah, si ces âmes. Oh, m'bosse, ça c'est âmes qui te fait la guerre et dépende de impossible. Parce, que Yon seri de zam ful otomatik On sel pe ze ne pot sekot gen katouj vo le On sel pe ze ou Yon vide katouj Gon seri de zam akis ki gen ne pot dechaje yon ba avant yo Gen yon zam ki gon tibol katouj Gou zam epi kou nyalam gado yon seri de douz Mba di zam yon pa katire no Me kou lem ap gade zam sa yo et tamabga desam ça, mes amis. la police même pour tête l'il t'a gain respect pa il me a manqué respect pour tête pour c'est ça yo nous présenter nous comme bilan et regardez bien côté bagaille la red comment tu peux comprendre la police fin mener une opération au bloc et puis hier moun ta fait journée à plan SOS gang a baï problème mais à la fin résulte résultat l'opération à la même non mais fouko souvent dit ça ici hein im basè de plus an plus, moun yo apren yo kont de, e samdi deja iti an. Fok, la polis lan, bien defini misyon par apwa defi ke bandi yo abal tout an an. Bandi yo montre ke yo gen munisyon tout an, bandi yo montre ke se yo dirije zon yo. Ke donk, la polis supose, Swa so egzije bo kote pal pou ki otorite yo empeshe ke bandi yo gen munisyon poske yo ka toujou kon zam nanman ou. Mè de ne pou pa gen bal. Swa pou ki son gout felye, mèm mwen mèm ka pran nanman. Poske l pa ka tire. Donk sa k fe zam nan important, se poske li gen bal. Ki donk li pi important pou la polis e cheshe ou mèm egzije bo kote otorite yo pou empeshe ke bandi yo gen bal. E sa otorite yo ka fel, mba di ke se jodi a demen, men yo ka fel, yo ka empeshe ke gang yo aprovizyonen yo. Pwase lè gang yo ap aprovizyonen yo, yo gen on sirkwi d'aprovizyonman ke yo suiv. Gon kote bal la soti pou ive nan katiye populè yo, e bal la pa pasan lè. Mba sur ke bal la pase sou lè men. Sa vle di, li pase a te. Klen. E li probab ke... Bal qu'on a passé derrière deux commissariats. Bal qu'on a passé devant boîte l'État. Bal qu'on a passé, on s'est de côté qui a un point fixe. Non, machine l'État. Bal qu'on a passé là, bandit envoie même la police. Même si on a passé, il y a passé, al populaire, il y a un base gang. Yo. Donc ça veut dire, il y a un effort pour que l'autorité de concentrer, c'est empêcher que la bal rentre. Dezyem mam di sa la esiyan, si la polis pa ka prezente yon bilan kote, se rekupere, rekupere yon zon, li pa bejne prezente yon. Li pa bejne prezente yon. Poske sa ki pi important, se ki fwa montre gang nan ke li pa yon otorite yon zon kote li ya, donk, ou pren zon nan nan men. E sa solman pou la polis fe. Se pren zon yo nan men bandi yo. Tout an tan, ou pa paret pou di m rekupere taba, Mwen rekupere Torsel, mwen rekupere Gressi, mwen rekupere Badelma, mwen rekupere e Granavine, Tibwa, mwen rekupere Mariani, mwen rekupere de lot zon. Sa vyen ou pou konyen bilan. Kantite zam wap montre yo nan bitu ave yo deja. E nou kon realite a se ke ou ka pre 30 zam, demen ek yo mete 30 soldal 30 lot zam. Men yo stil nan zon nan. E yo stil reprezentan menas pou populasyon an. Jody Ala, est-ce que la population Ponce-Sondéa est à l'abri de sa gangue Pourquoi Parce que quand pa, vous fait action d'action sur le monde Ponce-Sondéo, Foucault, vous fait fête après. Vous avez fait fête dans la Et bien comme si vous fait fini action et puis gens avez un département central fait fête, non Vous avez fait fête dans la ça veut dire que vous à l'aise. Ça veut dire que contrôle le territoire. Et c'est ça la police qui veut le faire. Se demote le gang E sa sa demoteleman vle di Ou etire gang nan kote liye ya Montre ke se ou menm ki otorite nan zon nan Se ou menm ki otorite sou bout teritoar Toutotan la polis apoko ka montre sa La polis apoko bejwen montre nou chen, vie zam Mwen mba mbejwen gade si zam yo bon, si, si zam yo pa bon Si zam yo ansyen, si yo nouvo Ki kalibyo e, sa pa mwen mwenterese Son sol baka yon apote nan men la polis E, populasyon an, an genè, alè salaptan, tout, se rekupere teritoryo. Rekupere Karfou, jodi ya. Rekupere Tibwa, sil kapab. Rekupere Granavine, sil kapab. Rekupere Gressi. Defi ki yo la polis la gen jodi ya la, se sa, se zon yo, ke mandi yo okupe, e se nan zon sa yo, mandi yo la polis defi. Donc, la, le yo di la polis men defi yo, <laughs> c'est à récupérer territoire perdu. Nous bon, pose une question, point. Marcus. Est-ce que c'est moi et la police, et est-ce que c'est capable, la police, pas capable ou bien volonté ou bien? Son question, chaque je me pose Est-ce que la police a une volonté? Je ne sais pas si elle a une volonté. Est-ce que la police n'est pas capable? C'est plus facile pour me répondre à ça parce que à chaque opération que la police a menée ces derniers temps, opération entre, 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 entre guillemets d'envergure, nous que je à la police passé bilan bilan présenté, demain, Bandi a retourné même côté. A. Demain, bandit a retourné même côté. A. Donc, ça veut dire, vous un problème de capacité. Gasson, ça veut dire bon problème de moyens. un bon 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 problème. de mm -hmm. bon, un mm -hmm. ouais, Et je vais vous dire, je vais je vais vous dire, Mm -hmm. ekspot pa ou la polis la. Koman? Ganyi de goun. Oui. Si problem moun dekoun ganson mavel, e pampil. Se lelvi nil djou konsa avek le meg ou mwanyi. La mm -hmm. polis toujou meg, la polis pa jam gen mwanyi. Mwadem ki eski apeshe la polis gen mwanyi? Mpa konen. Etan diske gang yo men, yo pasispan egzibe, yo toujou ap montrou sabou, zon yo yo ap travay, pa gen problem. Mm -hmm. Yo toujou ap moutou kom si, e eh ba e la difisil, pe pa isyen, men ap gade san ka feb. Men se, nan pozisyon so e ya, ou do we nou sekiriti, yo wak ap plen ba mwen, no? Mek mwa e mek mwen se ti problem sa, men, depot parol sa yo ki la, adjouen anseman avek prinsipal la, mon chè, pandat ti boutan sa yo bom mkebe, yo pi maloui, lontan, mm -hmm. an, an kite sa la. Mm -hmm. Dezyemman tou, Mte kon a la police, m'di dit la police pas de moyen. Eh. Manque capacité. Mon depuis qu'il aime pas di bagage ça Makis. Mm -hmm. Et me bat bouche moi sept fois pour me ba chambre répéter bagage encore. Uh -huh. Premièrement, c'est une question assassinat Jovenel Moïse. Regardez comment la police livre président et la police qui livre Quel que soit problème ou te gain avec les militaires, de de, de, de dat de date et du valier a tombé dans e la question de la démocratie a que le président a assassiné. Et quand y a d'état là on est monté et Nous sommes d'accord sur ça. Mais mm regardez -hmm. comment la police nationale livre un président pour 1 000 dollars. Chaque fois, 1 000 dollars et puis il le là Ça, c'est un. Deuxièmement, tout m'accuse parce qu'il n'aime pas dit, qu'il pas l'incapacité encore. Là, il a 7 agents de sap 7 février 2024. Là, là. La polis ge kapasite pou l monton operasyon, pou l macha vek ambulans. Yo ge gwo zam nan, mwen jiska prez am gen videyo yo. E besap patap tire ansan mak yo. E se tout la san jounen, gang nap soti. Izo kon soti nan baz li nan vilaj de diyo. Traves se monte so do, makis. Aton, la polis pa ge kapasite sa pou l monton operasyon, pou l trake izo. Bon, Epi... e kom mou te pose m kesyon Foucault, hmm. e jan pose m ni an m repon ni, men si m vle kouye ran atet mwen tou, e mou te ka di klerman ki la polis san pa kapab poske se pa job sa al ka fe, e pa job li. E pa job li poske sa son problem nou an a fe avèk de teoris an dan peya. E la polis pa forme pou sa. Mwen m da yon mou moun konvek mwen an san sa. Hmm. Te, tout moun bral di m te gen 2004, C'est en 2004 qu'il a un statue et pas de la police pour compter lui. Really C'est vraiment gagné en pile militaire des dizaines de milliers et on dizaines de milliers de militaires qui t'a gagné qui t'a aidé la police à dans opération. Et gens qui t'a vive 2004 a songé que au commencement pas vraiment gagner des opérations pour entrer dans une série de zones comme que Soleil par exemple. Mais là une gagné un et militaire qui prend balle parce que bandité fait un lui, nous tous te qui qu'ils Et nous tous que, et depuis après ça, la police a fait pénétration dans Cité-Soleil parce que de tes grosse couverture. son couverture qui était stratégique, qui était militaire. Donc, ça son un militaire que l'il Et ben la police n'a pas participé, la police est là parce que dans l'opération, elle est neutralisée. gen arete, debèdaman de komportèman bandiya kan da. fasyon. Mm -hmm. Se si bandiya li mèm li gete kapitule, li gete ndakou, li wap arete lè. Sè job plec. la polis, paske milite apapal nan fè arrestasyon li mèm. Men da. si gen pou neutralize, wap neutralize. E, fòk la polis la konen tout ke, gen kat go faz nan operasyon mba kwa la polis ka fèl, se milite ka fèl. Kat faz sa yo se Renseyman Ouwi petet la polis sa ka fonti renseyman Men ou mwen fota gwen ajans de renseyman Ka pokipe l de sa Gwen faz encerkleman Eske jo di ya la polis la Strateji, kapasite ase pou Encerkle touton zon Baso sou pa encerkle ton zon Pou swa fenek la ren tet li Swa neutralize l Sou pa ka fe l konservo Ou ka fe operasyon E pi gwen an faz yo kwa se faz Daso pou entrey al prenek la E pi denye a ki e portan pou ratise senek la e pi konsolide espase la. Mm -hmm. La polis pa ka fe sa. Mwen mda eme an moun montrim ke la polis sa ka fe. L. Sa se parol pa milite pale. Marcus. Sa se job milite fe. Pa la polis. E mwen makle an se ma vò, sò di amda akome. Mwen rapple mwen nan epok Anel Joseph de la. Anel Joseph tap fe la biye de bote nan la koupa to pres. Mm -hmm. Te goun peri yod. Et n'est pas politique dans le pays d'Haïti, mais t'as Joseph D., ou la population d'elle, après les vivants, là-bas, Jovenel. Mais, gardez bien pour ouais le jour, elle quitté pour te principe traverser tu le dilbral dans le département de la Tibonite. Mm -hmm. Ou pas, je suis qui quantité les polices ou t'es m'aide à voyager. Oui, mais, il faut qu'on d'accord avec nous tous que ce pas... On, son sont fugitif, on fugitifs qui ont quitté prison, qui mm -hmm. ont côté, ils ont localisé, ils ont repéré. Mais ce n'est pas pour dire à la police a un affrontement avec un groupe bandit sous terre. La police, ce n'est pas un affrontement pas qu'à non mm -hmm. Le plus dur pour la police, et ça c'est mm -hmm. en réalité, et c'est ça que fait ces militaires qui peuvent faire job ça, mm -hmm. avec des unités spécialisées qui ont des formations militaires. Mm -hmm. Tant qu'il y a qui ont une formation spéciale. Et c'est une formation militaire que tout OK. C'est que bataille là, ce n'est pas, que y a pas a bataille avec des bandits. C'est que les bandits n'ont pas de bataille le terre de Bandi a pas bataille sur le terrain de ta voix. Bandi a bataille sur le terrain pâle avant. Et c'est sur terrain pâle difficile. Il e faut fo former bien pour être capable d'affronter la police sur le terrain pâle. Vous pouvez même dit. Et mm En -hmm. plus de ça. Ouais, e, tout grand pile pays qui gagne l'armée. OK. Mais toute l'armée n'a pas la même capacité ni Ou e gen la même spécialité. Ouais, l'armée, là, on prend. depuis que c'est sous bataille, sous plaine. La ratiboiseau en moment. OK L'armée américaine, à un certain moment, elle était fort dans ça. La bataille sous plaine, la bataille dans le désert avant, pendant pas quel temps. Mais venu en moment, vous venez faire face à une réalité dans ces série de pays moyen-orient. Bataille en milieu urbain. En pile de pil corridor, En pile de cartes et fenêtres. En pile de théories, ça peut cacher tout de côté. Ça, sont l'autre spécialité pour développer. Et bataille en milieu urbain, yo, qui L'armée qui spécialise la donne, c'est si peut-être l'armée tchétchène et sa qui fait la Russie, la bataille l'Ukraine. Ukraine, a une série de villes qui ont tellement de corridors, qui ont tellement de couloirs, qui sont tellement de pour Poutine à un concours de l'armée tchétchène qui a une spécialisation dans ça même. Ça veut dire bataille contre une série de villes qui, en milieu urbain, ce n'est pas n'importe qui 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 a fait. Donc ça veut dire, la police doit former en ce sens s'il veut la bataille contre les bandits. Mais les militaires n'ont pas un problème, ça lui-même. Ok, Kounia là. Koumyen ini te spesyalize nou geyon dan la roulis? Pou ki sa tan zan tan yo kreye? Pou ki sa 27 an Formasyon sa? E te diske neg ki nan kat se popile gang nan Mem moun joul pa, mem moun 3 joul pa fe nan akademi Bon nou baka di li kon sa Men Ni te spesyalize yo fèt fouko Yo repon nan an bejwen Pou ki detemini Pou se lò pren swat Swat kon misyon, swat se pou libere otaj Mhmm Oui, évidemment, chouate ka patisbe nan non, non, non yon operasyon. Men operasyon sa, se poske l geni lot formasyon. Kom si nan kesyon e, e, e pou l tire, pou l baye. Matis, map kle ansan mavo, gason. Map kle ansan mavo. Volontèk pa gèndèdè, gasson, map kèlè. Vi jam oh. vizèl, jam tounèl, ah, volontèk ah. pa gèndèdè. Dè akon sou sa, mak lè an seman avò. Mak lè an seman avò. Gang nan, bon, se pa mèm jò seman avèk gang nan lot peyi, ki la, ki la, ki la. Gang yòk yon kote yoyè. La polis konè, chef yòk yon konè. E, mpa son jè nou ote, a ki te, te fè deklarasyon. Lò nou peyi, Ouè moun ki la pou bayi sekurite ya, pa kabo sekurite, ou mèt kouèm. Moun kap pousse insekurite ya, al kache derye sekurite ya. Pase, premier bagay pou nou kompren, an dan la polis la, ge twap moun kap finanse gang, ge twap moun kap finanse insekurite. Pou ki sa mdil kon sa? Le an dan la polis la, m'akus, goun nek ki gen twap kat kompayi sekurite. Pou fe ki sa? Kompa yi sekurite, eh, sekurite sa ou pou fe ki sa? Pou bayi sekurite. Pou bayi sekurite ak moun ki page sekurite. Mm -hmm. Koun ya la. Pou kompa yi a foksyone. Palonsan mavem. Ki sak pou genye? En sekurite. En sekurite. Bon, pou la tepe pose... sekurite pou genye. Mm -hmm. Emen eh koun ya la gason. An menm tan tou. Nèk ki piwo nan l'Etat. Mm -hmm. E sa k fèm di, kelke swa joun virel, si sep moun chita pa lek fèp, se kout zam kap mare, m bagay kem pata swete. Se sa k fèm, joun vire bagay la Marcus, mwen ou la pou 2030. Bon, Distan pou mm. populasyon an pren konsyans. M ap k lè ansan ma vò, moun klas politik yo, Moun ki nan konsey prezidansiyel jounen jodi ya, grasa ki sa ki fe yo la? Eske se kapasite yo geye, oubyen gang yo te itilize, gang yo multipliye, yo finanse pou yo la? Se pa kapasite, se gang, se istabilite. Moun ki arrive chef polis la, eske se pa rapo avek kantite operasyon l menye pi l prangar, oubyen li vin prangar, oubyen mèm neg politik nan ensekirite a ki djou mette la pou jèran sa mavem. Se pa grad, se insekiritè. Sa ve di tout sak bati yo, se sou insekiritè, donk insekiritè, pa kamè de sekiritè. Se nou tout ki pou di, a, ah, mesye, ou fè des od, mwen fè des od, an chwazi, an range sa mè. Se si goun moun ki pralese kom si pas se poupi, bon, pou di mwen mwen pral trase egzopta, disko pa bon, se sak pral koule, e malerèzman se sak pi fè bi yo, ki pral kap viktim plus. Bon, mè mwen kon kote mda kwa avò, se lò di par yon volontè. Oui, efeksiveman, e se D'abord, son problem de volonté, parce que si n'est si appliquant politique pou nou mette sekurite nan PIA, gen yon seri de institution d'abgetan mette deja. Kler. Et si yon nan problem ki gen nan PIA, c'est que deja la police nan li fè tout bagay. Chef CSP nan vle fè tout bagay, lorsque, gon kote n'rive, fò nou mette institution ki pou fè travay yo. Ouè se tout denye amman la, ouè nèk yo di ki yo pral mette, yo pral publie, arrêter, il y a point un décret pour mettre le Conseil national de sécurité et de défense. Une fois, presque une semaine à parler de ça là. Il a commencé à préparer le mettre. Évidemment, l'important parce que, il faut y un organe permanent qui a planifié, qui a cherché une stratégie de tout le temps, qui a regardé comment le problème a évolué et qui a adapté en réponse à elle pendant la évoluer pas un premier ministre Kal Dubai, Kal Arabie Saoudite, et qui a monté descend. Et puis l'on tourne, il des de gon nouvelles, et puis il choisit fon CSPN. Ce n'est pas normal. Le problème n'a pas jamais résoudre comme ça. Donc, il faut des gens qui chitent la même qu'ils pense sous ça. Deuxièmement, si nous mettez la ou bien si nous avons le nom, faire ça nous voulons, mais il faut gagner des agences de renseignement. Clem, d'accord. Vous comprenez, agences de renseignement qui pour tout temps a on fait on veille d'information cap surveiller ça cap sortir ça cap entrer qui est cap surveiller mouvement avec action ennemi pays mm. menace qui est dans pays que ce soit menace qui vient dans pays que ce soit menace qui grand dehors de pays et grand pile fois menace qui grand dehors de pays c'est pas bon, une menace balsam son menace son manger yo yo mettez poison là dans le poids ici capable se faire comme ça donc ça veut dire faut aller loin dans agence renseignement et bon son bagaille Marcus sous son dia qui est extrêmement important Ouè, ouais, yo te met al chèche debi se chak te gen nan lot peyi. Yo te met leve la, me la, debi se materyel ki nan la, me la wisi, les hmm. Etats-Unis, remet la polis nasyonal pou krasi gangbap chanm gen sekirite. Paske sekirite ya dabor se moun kan lek ap dirije. Evidaman. Anou pou eksept klegasom, Salvador. Gela me Salvador. Mè se la mè fè fè tabè lè. Mè fè la polis, Salvador. E sou wè sa mdou. Gen la mè gen la polis. Mm -hmm. Mè gade bie pou wè. Gen de gang kap batay. Gang nan telman pwisan. Mal gora ou are ton chef ou met el nan prizon. Yop fè de gade yo. Gang nan de krap batay. Sa touye sa. Ou pa ka alantere yo nan mèm simitien. Non, de bandi. Oui. Chak... Ki... Chak bandi ki tombe nan yon bas gang. Se nou simitye a pa avè di wè kom an gang nan puisan. Ebyè, si pa goun moun ki honet ki monte nan tèt peyi ya pou dekrete etat di urjans pou di en en, jen bagay la e la, dezod la fon finil. E w kon yon nan bagay ki ekstremèman importan? Pendan tout de zot sa wot ap fet la, tout peyi nan Amerik du Nord, Amerik Sud, Central, tout te la yo ap gade. Chaje organizasyon do a moun kape kriti, rapor, etc. Yo tout te la. Mm -hmm. Le prezident di, yo ap kreze gang nan, gon pa ket chef, ki te get anrive nan Nasyon Zini. Me prezident Salva do a di, non l pa bezon et Nasyon Zini. I di l pa bezon et la. Pou kreze, li di l pa bezon, paske likoun sa sa vle di, Le etranje sot kote yo soti, le nasyon zini vin fèmisyon la kayou. Men nou men, malgre kantite nou pran nou refuze, kite san sentiman nou toujou, ale nan menm lignan an kwa. Lèl fin di nou gasom, li dekrete etat di urjans. Li se prezident lounet, li pa nan gang. Pase pou drake gang nan, pou rezout probleme sekurite a, pou pa yon eleman nan bazen sekurite a. Faut pas un pion là, faut même honnête, faut clair, faut pas n'en gang. Nan. Eh bien, kounya là, immédiatement le prend disposition pour traquer bandits. sac mourir, mourir, sac arrêter, arrêter. arrête, eh bien, ça passer. passe. Il y a plusieurs présidents, sac en de ça tout courir qui te le pays. Ouais. Eh mais Salvador, je vous dis. Mais je pas ici comprendre que le monde qui est là, Moun ki nan tet peyi ya, se gangi mete yo, se pa populasyon an. E le populasyon an, voton prezident. Yo toujou batay, pi yo dou prezident en popule. Prezident se si, prezident se la. De pil pap travay nan enteyre yo. Eske jounen joun diya wè, de privé playe, nou yo pa playe. Yon nè yon wè pou n'pa fè tou foukou. Mm -hmm. Y pa ke ou fè l'on, me gen pil lòk moun kap fèl. Se ki y... Nou panse anpil fwa ke gen yon moun ki utilize gang nan an politik, lot la pa utilize l. Tout lezit akpase utilize gang nan. Paron prezid ou emjou mba fe ouken eksepsyon. Depi se 30 danyaz ane, pa gen ouken prezid akpase ki pa utilize gang nan an sensounen l. Op. E sa ki pire san yo, mwen gen e zè formasyon ke utilize gang yo. Yo pa utilize ou menm jan. Yo pa yot utilize yo pou mèm rizon, mè tout yon utilize gang. Sablezi, politik la gangsterize. Kler. S'apos ou sa. Kounia la kwa moun pa yon fèk de sekurite. Justement, mè kounia, se sa mwen blè djou se ke, wap pose de problem nan sou plan korupsyon. Mwen mda pose de problem nan sou plan kapasite ke teknik la polis a genyen pou la aji. Si se pou korupsyon, son la polis pou nou refè. D'ayor, avon mèm ke gen operasyon, mwen te suppose fè sa yorele, fait dans la police. Claire. Qui veut dire qui ça Ou retirer mauvais grenouille ou quitter gren bon grenouille qui a avec eux. Parce que le plus important dans la police, et ça qui est plus important, c'est renseignement. Et mm. renseignement, pour faire, faut fiable. faut pas mêler avec gang. faut <laughs> pa pas non pas pour qui. Lorsque vous donnez information, faut exactement Jean-Lia. Parce que dès qu'on fait un renseignement, toute opération échoue. Claire. Asa ki sa liye, si mge yon ransayman kote, yo dim ke chevman diyan se la liye. A patir doye sa mwal foun operasyon pou mwal pren kote liye ya. Me si ransayman ba bon, sa ka rive ke se ala bouchiri ke mpote polisye yo. Sa ka rive ke se nan piyej ke mfou yo. Pek mwen ala m akus, anta ke moun, plizye peyi fel kon sa. Mpote zam nan mse polisye. Me avan mte polisye ya, Mwen son sitwanyan haisyen. Mwen akus, mwen pa kache dou. Mwen mwen polisye, kem demisyon ou mwen mkite institisyon, mwen mwen pa pralantre nou kad, mwen pral fè operasyon, mwen si rekout bala sa mwen gang. E pi la justis la, mwen ki pi ronan tet mwen. Nou tout konen ki es kap bay gang nan zam, kap bali bal. Kwa mwen te ka kopren pou operasyon ap fèt, e pi gang ap len el dou kes bal la monte. Kopren! Sa fe di mbral tire kout balan sa mak gang nan E pi fontia nou pa kompren Disposisyon pou li Neg kap finanse gang, neg kap bay Gang nan zamak bal la kap fel Je ni lipit lan bo kwa re tel Se pa paske kom si Mpren formasyon mvin nan institisyon E pi kounya la mperdi tout bon sens E pi yo di m operasyon E pi yo sable mwen sama vek mtikob E pi mdi yo okay, ke mbral pot... Polisyon toufa yo kompren Yo potet yo ala mouchri tout Se pa salman kom si pran lod la, avou zwa depi mde san, me fogue. Fogue kapasite pou we kom si chan yo ap vo la, bagay la santi kriman pa prale, no? A mwes kon men mounan gang nan tou, oui. Kler, ase, bom ton bagay gaso. Mwen pa ta fwe kon sa fwe, li ba osi fase. Non, yi pa, mwen kon... Kon sa polise a fwe, mwen pou l polise. Oui, mwen da kom akis, li pa osi fase. Men pa bliye, se sak difisil la ki pral fwe situasyon an chanje. M ap klayan sa ma vo, paske si m bal nan operasyon, se mwen menm ki koni chale kout bal la, oui. Wi. Se An mwen menm tam si ki pre la sistem akus, le frem nan prou bal, epi hmm. mwen bandi apan. Moun ki pre bal la, bomdou, si ge depolise kap batay, yon pre bali tombe, li menmi pa konan eno. Men ou menm kap kampe pou fe rezistans, non salman pou trene kadavelot la, e pi, pou aptire, epi pou ap tire, epi lou ap gado paret munisyon. M wi. ou chete tout koum sa, oui. Ouf, oui. Mem nan mou vyo kon ap gade bagay la bagay la Senti kri e, Gede policye ou biede gede milite kon sou teren Ki kon nou situasyon ki difisil Le ou et si moun prezante Le ou et foman se prezante Yon pa ka tire enmi ap avanse Komprende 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 stres la Mekoun ya la Mekopren preokupasyon la Mwen gen gede moun kabzi Mou akus Kabzi fon la polis Men <laughs> et d'accord avec vous, et faut mais d'accord avec vous, dans la mesure où la police a toujours elle comme institution qui est importante. Exactement, exactement. Donc, nous avons toujours questionné, nous avons toujours remetté en cause le comportement en série de policiers. Et c'est ça le problème. Mm -hmm. Même si c'est anti cal, anti point, mais y a des policiers qui correct. Claire, d'accord. Des qui correct. Donc si y a des policiers qui correct. se vwe ki yo kap api plus, se avlezi gen a venir pou la polis si mm -hmm. en fin, oui. la, e oui. de tout fason, mèm sou anè ki defanse l'armè, anpil fwa m vin nan, foukou m apalou, m diou fòk gen l'armè, e jiska brèzan, m panse ke problem ke nou gen la pou l'rezout, se l'armè pou rezout li, se pa la polis. E diou gade pou fòt mwen yo pa la po alarmè. Oui, la polis pa gen formasyon pou l'bataille kont teoris. Ou agen moun kap fè komparèzon, ki diou brèzil, ki diou an republik dominikèn, se la polis. Qui bataille contre gang. Mais gang qui sont au Brésil là, avec gang qui est en République Dominicaine, eh bah, bien, ça n'y a là tout. Là nous on a fait avec des terroristes. Là, donc, pays n'a pas dit, là, gang pile gang, c'est voler à voler. Fait kidnapping, fait l'argent. Mais pas tout y a pas qui a. Hmm. Donc, nous même, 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 même faut regarder qui gens les même, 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 gens. qui même, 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 on Regardez les gens gagne sans foi ni loi. Donc, ça veut dire, nous dépassons le stade gang, y a avons le stade terroriste. Terroriste, exactement. Si on a affaire avec terroriste, la police, ça le le fait contre terroriste. C'est l'armée qui bataille contre terroriste. Ou là, si nous avons force, nous une autonome, peut-être que nous avons dit que nous avons coup avec Wagner. Regardez <laughs> ce qui a passé au Mali, regardez ce qui a passé dans ces deux pays. Est-ce que yeah. nous c'est la police qui a fait le désert qui bataille contre terroriste? Non, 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 ça, c'est militaire. Ça c'est l'armée. Donc, on foun... ne parle de. Yon... Si solution il ki... faut regarder l'autre pays qui a même problème, qui s'en fait au ou même. Est-ce que Salvador, c'est la police qui t'a déchouqué, gang C'est l'armée qui mobilise Il oui, y a là-dedans aussi, c'est vrai policiers. Policier, oui. Mais c'est l'armée qui, qui mobilise oui. 25 000 personnes qui mobilisent pour déchouquer de deux groupes, gang. Aussi simple que ça. Il faut pas prendre une solution qui est dans et puis ne pas adapté à l'autre côté. Et puis ne pas mm. adapté là. Non donc, même je pensais que c'est l'armée. La police, la, me pensez que faut, oui, faut que le Oui, il faut que vous C'est qui fait dans la police. Nan? Parce que la police, nan, même avec un pilote, Institution dans le pays, elle est corrompue. Et ce n'est pas seulement la police. C'est presque toute institution dans le pays ya, qui est corrompue. Parce que c'est la société ya, même, qui a corruption dans tout le compartiment. Donc, les policiers, même, ils fait face à la corruption dans l'autre domaine. li presko oblijal fè korupsyon nan la polisa wi. pou lèpon nan lòt korupsyon li. Se sa, e la sa nye la, oui. Ki donk, se kon yal an nou bezwen e la polisa fè travay li, ke, polis, ke yo fè vetin nan la polisa la, yo pren bon polisye yo, yo met yo operasyonel, pi yo kapap fè travay yo. Enkòr un fò, la polisa la, li la pou asurè lòd, men ki bo pou asurè lòd la, se pa pou lòl goumen, nan, avèk bandi, e, e avèk teorist. La polisa se soye la fe la, ba eti kontravan si yon li E men tine do od Lek e manifestasyon Evidemment yo fe an pil derapaj E bakon pou ki sa defon la polisa obje ve tout derapaj sa E men se la pou mdou la makis Ba la senti kri, pase se, pou mdou bagay E sak fe mdi Avan ou te vin solda ou, ou te polisye ya Ou se sitwaye aisyen da bo Mpa ka kompren La polis nou di se o menm Ki pou mette loda ak sekirite Gon hipokrisi nan bagay la. Gon manti si kap bayi. Ou wè la, ou sot debat ou di, se, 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 la mek ki pou fel. Mbakon san ma vò. Men gade bien, moun swa dizan ki drou apè do depi 1900 jamè, de ki es yo kapè? De la polis. Le otorite yo apouve bouchou apalò de sekurite. Ki es yo pranvan? Ki es yo mette devan? Se pa la mek, se la polis. Ebi koun ya la, Le la police dans l'opération, pas jamais qu'il un résultat sérieux. <laughs> Et puis, quand la police tombe dans la ria, la population a manifesté pour la sécurité. La police nationale a supposé que est mm. y a une efficacité, Mathis Ololoy. Il y a convise. Pour des fois, je ne la police met le sujet. Gasson, non, ma ne sais pas vidéos. Les journalistes n'ont d'yeux. Ils mettent au sujet nous. Yo, gardes non? Yo la, yo la gaz la. là? Bah. Pas. Dernièrement, comment un journaliste fait dit gringel, La police passait long gaz. Imagine au ouais. ou moment opération. l'opération. Et pour passer, ils ont un gaz consolide. Ouais, la police mais, a fait un pile, un pile de, la page. Fait de, de, de la page? La? Donc là, ben elle a pas la, la tête en bas basant cri. E eh men se la m zi ou foukou. E men se la m ap tou sou kesyon de hmm? volontè, se pa kapasite ou bagè. Pa kwa ou m konè ou kapab. Men se la tou foukou, vet sing nan important nan la polisan. Bo se gonsen yon de derapaj kap fèt nan la ou ya. Pa gen yon djou e bon bolisy ou yon nou. Pa gen yon djou <laughs> se pa gen nabiyen. Se pou yon nan, yon se di metè ou dapre pou mèm. Te kwa yon mèm chevan. Douk l'Etat, l'Etat gang. L'Etat gang nan men nou m akwis. Men nou d'akon sou sa. Am di sa deja. Nou d'akon sou sa. Jodi al, esko konen ke la polis san preske pa ka fe komand zanm pou tèt pal? Non solman, an yon seri de zanm ni gen a pa ka komandé, poske an yon seri de zanm ni gen a pa ka komandé, nan? Toujou? Mm -hmm. Dezyèmman, e, se CSPN nan kap defini sa poli, e, or le CSPN nan ap defini sa poli, otomatikman la polis la politize. Poske l'objet ton CSPN fèt, l'objet ton otorite politik yo deside ki lèl ap gen zanm, ki materyal yap bali. Et Alors, tout le général la police acte ah, a supposé karimèm fè komand zamni. Et à un certain niveau, balil doulb wèl fè korupsyon. Et ça fè que service renseignement extrêmement important. important, le maître-chef police lal pou fè komand la, <ride> li mèm doulb wèl fè ti korupsyon. <laughs> Ma gris! Non, men, bièl, je m'ablè moun yo pò. M'konna moun yo pò akontan. Men, piyej ke mpavle ne moun yo pran, mm -hmm. mpavle moun yo i venon sitwasyon telman vin radical par rapport a la polis lan, yo vin aplodi peta ton moun ki di, kap veni, mm -hmm. ki di ke la krasi la polis lan, kote nou bali... Non, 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 de non, si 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 mwen eh, ouais, krasi la OMEA touj. Eksatèman, nou bali venon pati sa. Jou zi an moun nou kont ke, la OMEA se pat institisyon kte problem nan. Se te travay de veting nan pat fat nan la OMEA. Exactement. Et eh, la police vient monter sous même erreur encore. Et bien ça, ça me joue. Donc ça veut dire, si nous ne faisons pas de vêtements, nous avons toujours même la police qui nous là. là. Ce n'est pas la police qui a le problème dans soi. C'est comment nous mettons les policiers dans la police. là Comment on vient les policiers? Mm -hmm. Et puis, la formation que recevoir Oui. Parce que la police capturée sous manifestation, c'est une formation que nous devons Une compréhension que le par rapport à la formation que prend. C'est ça qui, qui, qui est important tout. Donc, pas faire erreur, Nous tellement venons Nous connaissons de monde qui est complète contre la police. Nous connais la police à faire puis le dans le pays amier. Nous connaissons un pile de monde victime de la police là. Moi-même, personnellement, je choisis pas de policiers. Par rapport à moi, certains policiers n'ont pas agi. Et par e rapport à jamais, je connais certains policiers dans la corruption tout. Moi-même, je j'ai des amis qui me levaient avec eux. Qui viennent policiers, depuis va va bien avec eux, non Parce que je ne veux pas que nous faire un peu et puis avec raison non et puis et puis nan, on bal tout non même pas policier ba... alors on est carrément au téléphone c'est police parler avec moi information mais même pas la camp que kota vous moi ami ami chef dans pays d'haïti parce que moi connais une série d'actions actions que gang a fait ils utilisé des policiers qui sont à tout niveau et clair monsieur de déplacement que gang a fait ils certainement des gens dans CPJ qui ont dit moi mon cher retirer côte ya mon cher qui a fait route ça aujourd'hui parce mm -hmm. que nous pas des points fixes sur telle route d'accord sur ça yeah. mais nous pas qu'arriver dans une situation côté n'a jete si, si bébé à tout l'obein non bon, et même on va le faire avec Aristide que n'a défendre nous te dit nous va noir il pas qu'il doit casser l'armée et je dis à nous rendons nous compte que si nous là mais qui était toujours opérationnel nous était toujours gagne un lendo nous était toujours gagne cap baï mato nous était toujours une petite gang dans tout pays voler les bous mais nous avons gagner de gros terroristes comme ça non il faut déchouquer les terroristes aujourd'hui, il faut déchouquer la classe politique. Nous pas qu'à la une qui te l'autre, non. faut déchouquer la classe politique. Mais parce définitivement. Que, ma clé ensemble, ce n'est pas parce que je ne ouais, y a un président. Et puis pour me river dans no le pour me dire, gang le je ne me battre contre le président. Et après ça, ça peut aller passer. Un, peut se et là, finit de craquer la bouteille. Il ils Qui est-ce qui peut le ramasser? Et, et reste ça fait des 86 jusqu'à aujourd'hui utilise au pour me passer utilise au pour me tomber dans transition après ça me vienne voir comme une menace pour moi donc mal chercher intervention militaire pour Touyo et puis moi-même moi me continuer rester là et c'est triste c'est grave Marcus là on regarde notre pays une série de nèg qui ont 75 78 ans 60 ans pour tomber dans 80 ans donc moi capable dire que classe politique nous on a 46 et a 46 à 80 classe mm -hmm. politique monde qui était bataille pour voir du valier aller mais qu'on y a mm -hmm. là avec toute capacité nous rien E pi jounen jodi ya pou se de jen nga son di e eh, eh, di soti nan laj dizan pou rive pi plis 30 an ki blo kon peyi kap bayi problem, kote kapasite sa. Fak moun yo komprende ke se pi gran yo ki kite ling sa. Mm -hmm. Ou dako aven? Se pi gran yo, se chef yo, se otorite yo ki vine bo ling sa. Paske map klayan sa ma vò. An chine jounen jodi ya, avèk yon paket lòt peyi ki tou prey. Ou konn ki lwa yo pran? Yo ti moun ki pa respekte moun, yo ti moun ki fe de zon. Se pa ti moun nanon yo ap pini, se pa ran yo ap met nan brison paske pou ki sa ou male dve ti moun nanon. Ou gen responsabilite leve ti moun nanon. Bon, ou asou kesyon de zame mantou ma küs? Pou kat si te zam ki nan peyi da iti? Mwen men, ma pou net ansan mak tetman. Ma pou net avot ou gason. Dzu pral de zame mwen mdare men konen pa ki sa leta pral koman se pou le de zame sa. L'esensyal se batay pou pran bonj an disposisyon e vote bon lwa. Oui, mba kache djou, mwen mta gon kandida ki poch kwa mwen ta dene mbap ge, men se mba bay konsey kwa mwen ta dene na bayjou nan lane e nou pral avanse nou prale na nan departement gandos. Yon nan lwa ki ta suppose vote nan peyi da iti, mwen ki prale senate yo mdouve sa ekstrememan impotant. se ki sa makus, se vote lwa ou kwaze onti moun ki poko gen 18 an ki gen zam nan men arete paran. Fon ma, kote paran. Ou kon mamak te faw, ou kon papak te faw. Mm. Men yeah. pou pran lwa, pou pran, pou, pou vote lwa sa tou, fon asyre ou ke fontia ou yo gen tan gen ge, ge, ge kontrol lada. Mm -hmm. Fò mè te kontwal nan la douan nan tou. Se pa selman pranti sa ge zam nan denye nivou anou. Nèk kap bote zam, gwo mi lat la tou, fò ka flanke lan bakon. E so kompreni sa mdou la. Bon, oui, tout a fèm, da kwa avò. Oui, Jè re kèsyon moun kap fè pitit konsa konsa. Où sou to a fonkan pe? Où pap travay pe? Ya di, kout bon, bou bou nou. A ou plage nan kou bata, oui? Non, non. Se kède moun depi yo chomaj? C'est plus bizut y a fait Non non mais ou pas ou pas kan grand faut faut gagne conscience pasteur tout ouais ou, ou, joug une révolution qui plus ou moins high level qu'a fait dans pays à marcus producteur apprend code pasteur apprend code ou gang apprend code c'est pas seulement politicien non parce que ou gang venir vinn dim sou ki base ou ba gang dans point pasteur tout faut vinn dim sou ki base ou a difidelle la graine petite sous compte bon dieu bon dieu pas jamais fait à faire sans planifier Premier monde qui publie, premier être pour bien dire qui c'est bon Dieu. Avant bon Dieu créer les hommes, il fait six jours de travail, il met manger, il met bête, il met l'eau, il met tout bagay. Ou pas qu'à faire petit sous compte bon Dieu, bon Dieu a une responsabilité. Ou à dire oui, c'est bon oh, eh, Dieu. Eh, bah, eh, D'accord. Mm -hmm. Ou ouais, pour, bon, bon, pour, pour, pour finir sous l'ing ça, Marcus. La question pour nous, c'est, il a produit produit artist. Artiste la talent, c'est pas question de l'argent ou à produire. C'est médiocrité, c'est corruption lié tout. M'a fout ma Oui. Non, oui. faut ma ou, ma mon cher. Ça veut dire, dans tout secteur net de corruption, parce que l'on pas pague talent, vous rentrez dans le studio avec le marquis. Ou chitophon, césarienne dans voile. Donc, dans la question si, non, qui le dit, dans quel niveau pays, ça bralé. Mal à même. Juste un petit point pour me finir. Il uh -huh. e, y a des amis qui, pendant qu'on a parlé de faire la police, pas capable, faut il y a l faut qu'il y ait deux institutions au camp et uh -huh. et de JAM. Et je pense que, depuis qu'on de institutions, pas qu'à négocier au ou changer le concept, à uh l'autre, -huh. c'est nettoyer. Le, parce qu'il y a une institution appelée pour le guérir. Et c'est peut-être plus devant ouais, si Même avec l'armée, le pays n'a pas qu'à arrêter sans l'armée. D'ailleurs, il Mais... a pays à naissance et c'est dans faire erreur caser la miac nous, nous tomber dans sa nia là tout donc en quelque sorte et et si gon bagaille que politicien ne savent pas trop fort la donne c'est apprendre à gérer institution au contraire c'est eux même qui institution le aristin président ou élite pays élite institution là l'autre <laughs> ok n'est venu marteli marteli lui même c'est l'élite pays yeah. comme ça <laughs> d'a Se lik institisyon yo. E Marcus, sa so diya telman important. E nan, nan kesyon politik, fwa gade kote moun nan soti ki fe vin chef. Mm -hmm. Moun nan pat nan l'ekol pou sa. Mm -hmm. Paske lot peyo, gade ki lin et sud moun nan, nan fe ki fe vin chef. Depi l tou piti yo ap suiv li. Nou pa kapwoun moun kom si, li te militan jounen jodi ya nan la ria. Wa kesyon militan sa? Joun ap fe be yivon, kan zete ten sa tou? Pase model oh. dirijyon sa ok la. Se ok banon lou? Superbe. Mwen api telvin, a, pou lè ka ot chou nan lari api demè matelvin. I vin senatelvin depite sou ki baz. Ki san lè nan sevel li? Ouè pou mwen mem, pou vè militans lan e mbadi la pou tre fasil pou lè rezout. Membè bon se goun jan lè ka rezout. Et mem javè konpil lòt problem ki gen ayit si. Pase depi gen travay tout mon gen pil lè ki pap gen tanpyo fè militant. Depi gen travay dans un pays qui est capable de permettre qu'on ait sorti après 4 ans d'études, ou bien 6 ans d'études, et on travaille en 8 et 4 heures, parce qu'on gagne moins, on gagne plus, on joue travail là, on gagne besoin on joue un agent, on n'a pas de temps pour retenir ma salle, on n'a pas de temps peut-être des fois, après 4 heures, pour monter bien, pou on n'a e pas e mm -hmm. de temps pour toute la journée. Et nous, c'est ça. C'est-à-dire que ça crive après 2 janvier, cash for work, tout le monde, tout le côté, il a un petit travail. On n'a pas de temps pour faire une série de bagages, temps pour penser à la politique. C'est-à-dire qu'on paye côté le monde. Il y travail tout bon, même mm -hmm. prier mon parenté, pour aller prier l'Église. Ben, Ce n'est pas pour le monde qui la militance. Pour moi-même, depuis que quelqu'un travaille dans le pays, il n'a pas un gros résolu le problème militant.